se premye ti, se kay sa k rale tout lòt kay ke mwen genyen yo. Premye ti kay mwen. Premye ti kay m te panse m t ap fè rès vi m ladann a fanmi mwen. Depi lè m ap achte kay sa, maryaj mwen te gentan kraze wi. N ap achte kay sa, n ap vin gade kay la, nou youn pa pale a lòt. N ap chache kay pou n achte, nou youn pa pale a lòt. Nou pa byen youn ak lòt. N achte kay la tou fache. Nou pa t gen vi vrèman. Depi lè m ap achte kay sa, pa t gen vi, pa t gen lanmou. Vi a te gentan kòmanse kraze. But m renmen kay la. M renmen kay la paske nou bati anpil memory la, anpil rèv la ansanm avèk timoun yo. Se premye gou luxe timoun yo tou. Se premye ti gou luxe yo. Paske nou sot nan yon ti kay, jan m t ap di nou toutalè a, ki te fèt an brik. Ki te fèt an brik si w konn kay prizonye yo sal, devan kay la sal, men si w antre anndan pitit mwen, humm. Lakou a, lakou kay sa, bon m pa, e lè sa se te yon bèl kay li te ye pou nou, paske pou kote nou te sòti New York la nan 2 ti chanm a kouche, 2 ti chanm a kouche, yon sèl ti antre, yon sèl ti sòti an, pou nou menm se te la, se te la bèl mezon pou nou. Men m pa t vle gaspiye paske m t ap sanble m achte kay, so n a fème ti kay sa, m kwè l te 3 chanm a kouche, epi basement lan te fèt de anba a, nou te gen laundry anba a paske New York se pote n ap pote sak pou n al lave.